Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen swete nou tout trè byen e anfòm avèk Jezi. Depi nou tande vwa sa, nou deja konnen l, sa se reyalizatè pa nou, e frè pa nou, zanmi pa nou, e fanmi pa nou, e atis pa nou tou. E nou di yon gwo mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, mwen konseye w fè sa kounya, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze ti klòch la pou kapab jwenn tout nouvo videyo AJV gen pou l poste trè byento. Videyo jodi a kote ke nou pral pale de kòman pou monetize kont YouTube ou san ou poko genyen 1000 abòne e 4000 è de tan nan yon fason pou kapab mete reklam sou videyo e alèd de reklam sa yo depi yo kite tout reklam sa yo pase sou videyo yo lè sa wap kapab fè kòb avèk YouTube. Fòk mwen di nou byen se reklam yo ki edew plis e avèk YouTube. Ok, e nou pap tèlman mize, nou pa vle fè videyo a tèlman long, nou prale nan yon fason pou n al monetize kont nou ansanm. Lè sa si ou ta bezwen pou al kote yon zanmi oubyen al peye kòb avèk yon moun ki konnen pou monetize kont YouTube ou, ou pa bezwen menm bezwen al fè sa. Depi w gade videyo a, wap deja konnen e wè tout fason, tout chemen pou pase pou kapab monetize kont YouTube ou. Nan yon fason pou kont ou ka monetize otomatikman. Ok. Premyeman, ou prale nan Chrome, paske tout telefòn gen Chrome. E lè w fin ale nan Chrome, epi w ap ekri YouTube, e nan Chrome ou, lè w fin ekri YouTube, l ap prezante konsa. W ap ale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a, w ap klike sou 3 ti pwen yo nan yon fason pou kapab mete l sou vèsyon òdinatè. Pandan li sou vèsyon òdinatè, w ap prale nan ti anlè a kote ki di Cuenta, kont ou. W ap klike sou Ma chaîne. Lè w rive sou Ma chaîne, w ap prale sou Creator Studio. Gen moun ki gen an espanyòl, ok, m ap eseye mete l an fransè dekwa pou nou ka plis konprann. W ap prale sou Creator Studio. E la w prale. Ok, l ap mache. E fè ti tann, e l ap mache. Lè w rive sou Ma chaîne la, w ap prale nan monetizasyon. Ok, li vin prezante konsa. Yo poze w 4 kesyon. 4 kesyon sa yo, w ap reponn 3 nan yo. W ap gen aksè pou reponn 3 nan yo. Katriyèm kesyon an, l ap an egzamen. E pou kont sa, yo mande w fòde w genyen 10 000 view. Men pa kont, gen lòt kont tankou kont nou yo, yo mande fòde nou genyen 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj. E se sa yo mande. Men kont sa pa enkyete w, men tout monetizasyon se menm bagay la yo ye. Yo gen dwa mande m 10 000 view pou kont sa m ap fè, m ap moutre nou la, men lòt kont pa w la yo ka mande w 4000 è de tan e 1000 abòne. Ok, e n a prale sou premye kesyon an. La w ap prale nan demare. Se la w ap prale. Ok. Lè w rive nan demare, prèske kesyon anlè yo pa tèlman enpòtan, se 3 ti pwen sa k anba yo ki pi enpòtan. Ou aktive yo. 1, dezyèm nan, twazyèm nan. Epi w ale pi ba kote k di j'accepte. W ale nan asèpte. L ap mache. Ok. Lè w rive la, premye kesyon ou gentan reponn li, ou wè yo mete check. Dezyèm kesyon, se li menm ki pi enpòtan, ki se kont AdSense ou. Kèlkeswa kont YouTube bezwen yon kont AdSense, ou klike sou dezyèm nan. Lè w rive la, w ap prale sou swivan. Ok. L ap mache. Ok. Lè w rive sou swivan, la, yo mande w pou klike sou yonn nan de sa yo. La, w ap prale nan sa k anba a la, e nan ti pwen an ki se ok. W ap klike nan ti espas la, nan ti check la. Paske ou deja li kondisyon yo e ou asèpte avèk sa yo di w la. Asèptasyon an, kidonk se monetizasyon w ap fè la. Ok. La, wi, m te bliye mete peyi a. La, fòk ou seleksyone peyi pa w. Nan peyi w ap viv la, w ap prale la, w ap klike nan ti flèch la, peyi, epi w ap seleksyone peyi pa w la. Lè w fin seleksyone peyi a, y ap ba w l konsa, epi. w ap desann anba a nan ti pwen an, w ap fè tchèk, epi w ap kreye en kont. Ok, l ap mache. Ok. Pran ti pasyans. L ap mache. Ok. La, ok. Des annonces en toute simplicité. Ok. Premye pa. W ap fè premye pa. Ok. Fòk nou byen swiv li, byen gade l, dekwa pou nou kapab fè l nou menm pou pwòp tèt nou. Lè sa nou p ap bezwen èd la. Lè w rive la, ok, e type du compte particulier, ou kapab kite l. E pou rès yo, w ap ranpli, w ap mete non, adrès ou, ligne d'adresse ou, vil ou, nimewo telefòn ou, w ap ranpli tout sa yo nèt. Apre sa, w ap desann anba kote k make valide. W ap prale nan valide anba a. Ok. La. Lè w rive nan valide, yo di w redirection vers le site de votre hébergeur. Ok, la w ap prale, redirije. Ok. Lè w rive la, kont AdSense ou deja kreye. La, ou gen kont AdSense. Depi w gen kont AdSense, tout bagay fasil pou monetize. W ap prale nan twazyèm kesyon an, ki se vérifier votre Gmail. Fòk ou verifye l. Se a lèd de Gmail. Lè w gen 1000 abòne, y ap voye notifikasyon an ba ou. Lè w gen 4000 è de vizyonaj, y ap voye notifikasyon an ba ou. W ap prale nan demare, ok. Lè w rive nan demare la, sa se anons ke w ap pral jwenn, se lè w pral monetize videyo pa w yo, se konsa l ap prezante. Men la w ap prale nan anrejistreman, paske pou le moman, videyo yo poko monetize, ou poko ka met reklam sou yo, se sa k fè ou poko gen aksè pou 4 etap sa yo ba ou a. Men lè w pral monetize videyo yo, se 4 etap sa yo w ap prezante. Si w vle mete anons lan nan kòmansman oubyen nan finisman, oubyen si w vle mete i manualmente. Ok, lè w rive la, katriyèm kesyon an, yo di w demande un examen dès que la chaîne atteint 10 000 views. Men pou lòt moun yo, w ap wè l moute 4000 è de vizyonaj e 1000 abòne. Ok. Lè w fin monetize l la, ok, l ap al kòmanse mache anba a nan nonb de view. Men nan pa w la, l ap prezante nan 2 ka. Yon bò ki make nonb dabòne, yon lòt bò ki make nonb de è. Katriyèm kesyon an poko janm ap parèt an vè, se jous lè w fin ranpli 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj sa yo, se lè sa l ap parèt an vè. Ok, se konsa n te ye. Nou di yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a depi nan kòmansman rive jis nan fen, nou remèsye w anpil. E ou kapab kite yon kòmantè, like videyo yo e pa bliye pataje yo, se sèl fason ou kapab sipòte e ankouraje jèn parèy ou avanse. E mwen espere nou rewè nan yon lòt videyo ankò.